Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Gen anpil fraz nou konn ap tande. Lontan nou wè jounen jodi anpil moun adopte yo. Pa egzanp, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es, fraz sa yo, moun toujou ap di yo. Jiska prezan. Tankou Tonton Bich sa di, jiska mentenan gen moun k ap di yo, men fraz sa yo, yo pa alapòte, yo pa relevan nan syèk sa ke n ap viv la la, yo pa alapòte de epòk sa. Paske n ap viv dans le nouveau monde. Le nouveau monde, se pa yon mond filozofik, se yon mond fizik. Sètadi ke sa k pote pi bon rezilta, se li menm yo adopte, se li menm Ameriken adopte. Sa k pote rezilta, se li menm yo anbrase, yo pa bezwen konnen ki sa l te ye, se li k pote rezilta, se li menm yo anbrase, se li yo adopte. So, se yon mond fizik li ye, se yon mond daksyon, li pa yon mond filozofik. Pa egzanp, ou tande ap pale de FBI, de CIA, sa k FBI la? FBI la se yon moun ki mete l nan menm nivo avèk ou pou l ka kenbe w. Paske menm matematik li montre w sa. Plis 1, mwens 1 egal a 0. Sètadi ke pou w elimine yon moun, fòk ou mete w nan menm nivo avèk moun nan, men avèk yon lòt panse. Sètadi ke si m gen plis 20, m bezwen elimine 20 an, fò m mete yon lòt 20 kote l avèk yon siy ki diferan de plis la. Sa vle di panse a li diferan. Plis 20 mwens 20 egal a 0. So, l ap elimine w kanmenm. So, se teknik sa a, FBI, CIA, yo tande se li menm yo adopte pou yo elimine moun. Pa egzanp, gen yon ti pitit mwen konn fanmi an, se yon fanmi blan. Yo gen yon tifi, yon jèn tifi, yon ti blond zye ble, ki travay li se kraze dwòg katèl Ozetazini. FBI anplwaye l, li gon metriz nan ke nan criminal justice, li gon metriz, so yo anplwaye l, yo grate tèt li, yo kite yon chouk cheve nan mitan tèt li, epi yo pentire chouk cheve a an ble. Yo mete yon grenn zanno nan po bouch li. Epi si gen yon kote ki gen dwòg k ap bay pwoblèm, kou wè Chicago konsa, sa yo fè, yo voye l Chicago, l al abite nan neighborhood la, nan yon ti pyès kay. Yon ti pyès kay, li vin achte dwòg nan men nèg yo. Chak jou, li achte dwòg 3 fwa pa jou. Nèg yo kontan, yo gon customer. Li pran pòz l ap bwè avèk yo nan lari la. Li pran non tout, li konn kote yo rete, kilè yo fèt, li konn bon non yo, pase nèg k ap vann yo, yo pa janm gen non yo, ou pa konn non yo. Pase non yo se Dje, se Ti, se Kit. Ou konprann? Li menm li konn non yo, li konn kilè yo fèt, li konn tout bagay, li konn mèt la, li konn kilè yo vin delivre. L aprann tout bagay nèt. Kou l fini, li rele moun pou l rele, epi otorite anvayi, yo kenbe tout nèg yo, yo kraze gang nan, yo kraze dwòg katèl la. Men djòb pa l. Alò, ta wè yon moun konsa, ou panse se dwòg ke l ap vann? Manti, e pou FBI ke l ap travay. Se sa l fè nan tout Etazini. Lè l fini, yo retire l, yo voye l nan yon lòt zòn. So, dis-moi qui tu fréquentes la, li pa mache. Pa egzanp, ou gen dwa ap nan nwit konsa, ou wè yon dam ki kanpe nan lari, yon ti bout jip sou li tou kout, yon talon kikit nan pye l, yon bous anba bra l, yon bèl fi. Ou panse se yon pwostityez, ou parèt, ou fè pri avèk li, li di w li gen yon chanm ki la, e nan otèl sa l desann. Epi ou antre nan otèl la, antre ou antre, yo minote w, kisa fi a te ye, yon police officer, li pa t yon pwostityez vre. Ou konprann? So, men sistèm le nouveau monde li adopte. Sa k travay. Depi se sa k travay ki ap pote yon bon rezilta, se li menm li adopte. Li pa pral di, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Anpil fwa, ou wè yon chofè taksi, l ap fè taksi, se manti, se pa chofè taksi li, se yon djòb yo ba l fè. Se yon nèg ki kapab gen yon master degree, yon doktora, epi se djòb sa yo ba l fè, paske se li ki sanble avèk djòb la. Paske lè w tande CIA, FBI la, se pa moun ki gen kostim sèlman non, ou panse se gwo blan ki gen, ou a gentan konnen. Ou gen a wè yon nèg ki met pantalon l anba dèyè l, k ap mache nan neighborhood, epi se pou CIA ke l ap travay, se pou FBI ke l ap travay. So se konsa nèg yo pran lemond nèt. Lè yo pral nan Middle East la, yo konvèti yo an Middle East. Lè yo pral an Ewòp, yo konvèti yo an Ewòp. Lè yo prale nan syèl, yo konvèti yo.